Bonswa tout moun, byenvni sou Anbake TV 509, kèlkeswa kote w ye, nou salye w d'une façon spéciale. Depite Chancy Cholzer libere, gen anpil kè kontan bò kote fanmi, fanatik. Men m gen yon zanmi k ap tag mwen depi kèlke jou aprè liberasyon depite a, ki di a, nego a lage wi, ou t ap fè elòj, ou t ap sesi, di l pa vòlè. Mwen pa t di depite Chancy pa t vòlè. Sòf ke mwen te fè l, e m ap di zanmi an, ale sou playlist videyo ke m te fè yo, w ap wè m te pale de kote yo arete Chancy Cholzer a, w ap wè m pale de li. Al wè kisa m te di nan emisyon an. Mwen repete l ankò, m ap repete l pou ou, e w ap swiv mwen la, mwen ap gade w ap swiv mwen la. Mwen pa di depite Chancy Cholzer pa antò, men arestasyon yo fè a ilegal. Poukisa? Yo ta sipoze arete moun ki te reskonsab materyèl CNI yo. Èske depite Chancy Cholzer te pran chofè ENRI al pran materyèl CNI yo Pòtoprens oubyen Gonayiv kote yo te ye a pou vin ENRI avè yo? Èske pa t gen yon delege? Èske pa t gen yon sekretè? Èske pa t gen yon vis prezidan, pa t gen yon prezidan nan CNI? Se sa m te repete. Mwen pa voye moute paske yo te arete depite Chancy Cholzer, li vòlè. Kiyès ki pa vòlè? E sa m te vle. Se sa m te di. Mwen te di, arestasyon Cholzer a, fòk yo ta arete prezidan CNI a, moun ki t ap dirije l la, sekretè, delege, fò yo ta sipoze arete moun sa yo, kounye a moun sa yo, menm kote yo te ye a, yo t ap voye pran depite Chancy Cholzer. E èske se sèl Chancy Cholzer ki te gen materyèl Leta a lakay li? Nou gen yon Leta ki responsab. Nou gen yon Leta ki vag. Nou gen yon Leta ki san konsyans. Nou gen yon Leta ki sanwont. Nou gen yon Leta moun pa, moun ap fè sa yo vle. Men nan ka depite Chancy a, mwen jiska prezan mwen pa di l pa t vòlè materyèl Leta. Men, li te vòlè yo, moun ki te vòlè yo ba li a, si se verite, fòk yo ta arete moun nan anvan. Se pa Cholzer pou yo arete. Ok? Ok, ou ka toujou mete Cholzer sou presyon, men Cholzer ap pral di w men kiyès ki te ba li yo. Lè w pran l, ou bouche l nan prizon, la ou vin di m gon kesyon politik k ap regle. E politik la byen fon. Daprè analiz nou fè, daprè rechèch nou fè, nou konn tout atik nèt ki koz Chancy Cholzer pran prizon. 1, premye avètisman, Chancy Cholzer pran prizon pou politik li bare, swadizan l bare nèg Enri pa al kandida pou depite oubyen pou senatè. Enfo achi fo. Se talan w pou ki mete w deyò. Se yon lekòl politik la ye. Se talan w pou ki mete w deyò. Sa se klè. M ka rive Enri jodi a la m kandida pou majistra. Kèlkeswa popilarite nèg ki te gen avan m nan, m gon grenn bagay m pral fè, epi m pral di moun Enri kenbe sa nan men w, epi moun ki te gen plis popilarite a ou wè l ap demegri, ou wè se mwen yo vote. Se sa k fè m toujou di, pa gen opozisyon. Si te gen opozisyon, jodi a la se pa kout filè pou yo t ap fè pou yo arete Cholzer Chancy. Cholzer Chancy gen objektif li pou l kandida o Sena. Tout sa yo se politik. W ap wè gen nèg ki te dwe Leta a, ki gen nèg ki kou apre arestasyon Cholzer a, gen nèg ki kouri al peye Leta. Rapidman, yo pa vle pran nan sa Cholzer pran. E ki ta pral pi grav pou yo. Ok? Gon pakèt bagay, gon pakèt analiz m vle pou nou fè. Gon pakèt analiz m vle pou nou fè. Paske Cholzer Chancy lage jodi a la, li libere. Li lib. Ok? Li lib. Men gen nèg la ki poko janm lib, ki poko janm al nan prizon, ki jij poko rele yo. Yo poko konn sou ki pye yo ye. Mwen m pap defann Cholzer. Men se yonn nan depite Enri ki mete Enri sou yon lòt ray. Ray, se yon ray de devlopman. Ekonomikman, ka gen yon ti fayi. Edikasyon an kapab gen yon ti fayi. Se pa Cholzer k ap pral pran plim, k ap pral ekri pou nou. Se timoun lekòl yo ki pral degaje yo mete bèt sou yo. Pwofesè, pwofesè k ap ansenye nou yo, direktè k ap, li pa an mezi, nou sipoze fè revoke l. Men se pa Cholzer. Cholzer fè tout sa l kapab. On nèg k ap vin pran a la relèv, Kounye a la, ou gon yon grenn bagay pou fè, met talan nan bounda w, met talan nan fouk ou. Kon di Dimi Danje, m pral pran yon pay de fè pou foubi w. Foubi grenn ou, epi pou al parèt pou kandida pou depite anfas Cholzer. Men si se konsa n ap fè l, Cholzer ap toujou bat nou, kèlkeswa pay a, nenpòt pay li pran, li voye nan eleksyon, y ap bat nou. E lè yo bat nou nan eleksyon, nou p ap kapab di anyen. E eskize m zanmi oditè, si nou yon bri, paske se nan lari n ap fè videyo a, kèlkeswa kote lè a ye, nou nan lari paske te anonse klips solèy la, nou nan lari. E gon grenn bagay depite a repete apre liberasyon l lan, mwen aksansye sou sa, mwen ekri l yon kote, m ap fè rechèch. Ki nèg Savann Kare ki ta konplis, ki alawotè arestasyon l lan? 2, e m pral gade nan depatman an tou, m a la rechèch, sa depite a di an, nou ap fè rechèch, nou pa dòmi, n ap fè rechèch. E gen sa nou kòmanse jwenn la. N a pral pale sou yo. Gon grenn bagay pou fè pou nou. Abòne ak chanèl la, pataje emisyon nou a chak fwa ou jwenn li sou telefòn ou, oubyen yon zanmi w pataje l avè w, ou ale sou Facebook, ou ale sou YouTube, pataje l emisyon an. Oubyen ou kapab rele nou si w vle patisipe an dirèk. Ou nou gon emisyon n lage chak 5 è di maten, chak 6 è di maten, epi aswè 6 è, aswè ankò 8 è. 4 fwa pou jounen an. Nou lage emisyon yo, pataje, abòne ak chanèl la, ou sou Anbake TV 509. Kèlkeswa kote w ye, men enfòmasyon an nan de pla men w. Nou pap voye moute, n ap di w verite a jan l ye. Se yonn nan bagay, se sa k fè, gen yonn nan medya mwen swiv anpil, Medya Pam TV, pa voye moute. E l ba w imaj, li ba w son, li ba w verite a jan l ye a. Medya Pam TV se yonn nan eleman ki fouye anpil. Depi w wè misye di w yon bagay, ou mèt fokis de sa l di w la. Ou pa ka pa wè l. Mwen m di nou depite Chancy Cholzer. Antouka Cholzer jwenn liberasyon l, bravo, felisitasyon depite, kontinye travay, pa fayi. Babay, a la pwochèn, pataje emisyon an, fè l rive nan zòrèy yo pou yo tande l.